mwen ajoute kwochè a ladan li, epi mwen mete yon lòt stil jis pou m te kapab fè yon lòt semèn ansanm avèk cheve a, kote li te vrèman bèl e tout moun t ap felisite m pou cheve a. So, ou menm ki ta renmen fè cheve w konsa lakay ou, trè senp, jis itilize metòd sa a, trese cheve ou, mete elastik ladan yo, kenbe yo jis pou fè pi rapid. Paske lè se anba ou pran cheve a san pa gen sipò elastik lan, li fè ou fè plis tan. So, lè w pran li ansanm avèk elastik lan, ou gentan trese cheve a, ou ranje elastik ladan.